Nou poko janm fè ti bèf pou mennaj nou? Chegamos! Jodi an nou kay la avèk yon envite espesyal la, nou ka deja wè l deja, ki se. Alisha, tifi prank lan. Si nou gade videyo sa n ap vini anba e m ap kite link lan pou nou nan fen videyo a. Bon m kite l pale pou l di kiyès li ye. Bon, se tifi prank lan, tifi ke Alisha te mete deyò lakay li a nan moman kowonaviris la. M konnen depi m vin lakay li, se yon bagay, m pa konn kisa l pare pou mwen paske w konnen l te fè yon prank m pa t konnen. Sa w konnen, m mache ak ti gwòg di m pou m fè tèt mwen ba yon ti koulè. Nenpòt sa k vini an pou m ka jwenn avè l. Donk ou menm k ap gade videyo a, pran pèpèt ou, pòpkòn ou, pipòka w, si w pa gen byè oubyen gwòg di, bon ti kafe pou zo ka ret kale epi pou gade videyo a. Vini paske pral gen bagay. Si jan w tande Alisha di w la, prepare w paske pral gen bagay nan videyo a. Nou p ap pèdi tan, ann nou rantre nan videyo a. Ok, nou pral pati pou premye kesyon an. E nou gon zanmi avè nou k ap poze kesyon yo, men nou p ap wè li, se sèlman n ap tande l. Epi nou menm nou la n ap reponn. E tit videyo a se yon kesyon m genlè m tande se m poko, èske w fè, èske m ti, èske m ta. Pral gen sekrè k pral devwale, ban m di nou. Defwa nou deja di, ah, di se pa se wi kis non. Pral se se konn tout bagay nou fè deja. Genlè nou pral konn yon bon bagay de Dina jodi a. E vre, nou pral met lavi nou nan lari. E gade manman, si w ap gade videyo sa, silvouplè, eskize m deja, ok. E pa bliye, bay yon like, kite yon kòmantè anba videyo a, epi tou vin tande paske pral gen bagay. Wè, se jan w tande a. Nou pati ak videyo a. Nou poko janm di naj nou nou ansent pou li e nou konnen se pa vre nou jis bezwen reyaksyon l? Oh. Mezanmi kesyon an sansib. Kesyon kòmanse serye. Talè, talè, ok. Ann ale. Ke verite yo devwale san manti. Gen de kesyon rele fò w. Fò w met yon ti koulè nan tèt la. Pou w ka reponn. Ou fè sa deja? Oh, kòman w reponn nan? Bon, m poko fè sa non. M poko fè sa men m di m kite. Ou konprann? M di m kite epi menm bouch ki di m kite a epi m di oh a pa di m anyen. Oh e pa t pou tout bon non. Epi tou pa gen kè. Se kòmsi w ap di m grangou epi vant ou plen. Ann ale pou dezyèm kesyon. Nou poko janm bo avèk yon fi parèy nou? Tanben non, m poko, m poko fè sa. Non, m poko. E se pa yon eksperyans m panse ke m ap fè tou non. M poko fè sa. Nou poko janm voye foto sexy bay yon moun, bay mennaj nou epi tou nou se ba yon moun nou voye l? E sa te rive, sa te manke rive m. Ou wè m di se a videyo sa, se yon videyo verite k ap pale. Sa te manke rive m, men genlè dwèt mwen oubyen m pa konn sa m ta fè sou telefòn epi lè m al gade m wè se yon lòt moun m t ap voye l bay, chans pou mwen ki fè videyo a pa t gentan oubyen foto a pa t gentan al jwenn lòt moun nan. Se pa t sa? Ou te nan lari? M te nan lari wi. Sa poko rive m non. M panse voye mesaj. Se pou mesaj wi. M ka reponn nenpòt lòt moun. Non, sa poko rive kòmsi m twonpe. Non, sa poko rive. Paske tèt mwen byen sou zepòl mwen. Oh wi, paske foto sexy sa yo mezanmi. Non, mezanmi. Fò byen gade. Nou poko janm peye kredi pou mennaj nou? Humm. M fè sa deja wi. Ou konnen sistèm ayisyen an tankou nou renmen achte bay kredi, tankou m ap peye w 15 mwa sa, apre sa nan fen mwa m ap ba ou rès kòb lan. M fè sa deja. Depi m konnen l dwe, m gen kòb lan, m ap peye l pou li. Bon. Kòmsi m fè kado. Kòmsi m ka achte yon bagay fè kado men kòmsi peye kredi. Non. Nou poko janm vire ak dyaspora? Sa ka fè aktyalite nan wòl la. Gede gede, gede gede, gede gede. Bon, m pa ka di dyaspora kòm m s on dyaspora. Kòm m s on dyaspora, m pa konnen si m s on dyaspora ou dyaspora, men m konsidere tèt mwen kòm yon dyaspora. M poko fè vire ansanm avèk dyaspora non. E lè m te Ayiti, m potko fè sa. M potko fè l, m potko fè l. Vire a dyaspora. Men m toujou tande yo di konsa ke pou kraze yon baz limena, lagon dyaspora ladan l epi sa w tande a, baz la gade vire. Tout ap chache atrap dyaspora. Tout dèyè l. Non. Nou poko janm fè krèy, fè latwa. Pou nou menm ap rive Oasis. Oh! Jezi! Oh men krèy sa genlè se pou nou l vini. Non, m poko fè sèks a 3. Epi tou, jan m te di l lan, m son dyaspora. Ou konprann, m poko vire a dyaspora. Lè m te Ayiti, m potko dyaspora, m potko. Alevwa pou m ta rive jis Oasis. Mezanmi, pou m ta sot Brezil la m al Oasis. Anpil kòb tikè wi. M poko fè sa. Non, a 3 non. Genlè a dyaspora wi. Non, dyaspora deja reponn deja. Non, nou poko. Nou poko. M di non. Wi, mwen avè l poko paske se menm repons lan. Nou poko janm pran pòz nou gen règ nou pou n pa fè sèks ak mennaj nou? Ban m yon ti bagay. Sa fè m ri la. Depi kesyon an rive sou mwen la, m bwè gwòg. E. Wi, m fè sa anpil. M fè sa. M fè sa, wi. E m konn tèlman fè sa dèfwa, m konn pran tankou, m te gon kouzin mwen, si pa egzanp li gen règ li nan moman, m konn menm fè l prete m kotèks li gen règ li. Pou m use, si tout fwa, yo ta di, ban m wè, epi pou m ka montre ke se verite, sa vle di pou m pa fè. M poko. M poko fè sa. M gen enpresyon genlè se sèl mwen ki genlè ki prèske fè oubyen ki poko. Kelly chita rete. M poko. M poko fè sa non. M ap gade si m ka fè sa. Genlè li pral gade kounye a. Ki pwoblèm ki genyen an? Sa vle di. Men kounye a m pa fè sa non. Kounye a m ka ba yon lòt bagay. Tankou m ka di m fatige, tèt mwen ap fè mal. Konprann? Jounen an te fatigan. Men tankou pou règ la m pap fè l ankò. E tap ki bon. Nou poko janm kriye nan relasyon? Jwenm nan m son ti kriye. Mwen jwenm nan m fi m ka kriye nan relasyon, m konn kriye. Li pran w. Jwenm nan m son moun ki ka kriye nan relasyon, m konn kriye. Wi. M kriye. Men depi w renmen moun nan wap kriye wi. Depi w renmen w damou. Mwen depi m fache m kriye. Wap bagay wap fon kriye kanmenm. Menm si yon fwa. Wi. Menm si w te gen kè w te di jan l te ye a. Mwen menm depi m nève kòmsi sa m anvi fè a m pa ka fè l si m ta jwenn kase dan m. Ap kriye. Oh gen lè w konn goumen. Se yon ti gen de bagay kòmsi moun nan ka fè w tèlman nève si w ta jwenn ou ta kase w dan. E pa vre non. Non mwen pa. Nou poko janm ap tire pwen sou rezo sosyo? Gen moun ki bèbè. Anmwey, m poko. M poko fè sa non, paske M fè sa. M son moun ki toujou poze, pa egzanp, si m ta gen pwoblèm avèk yon moun, m gen dwa di ok, tout beny sa pase yon lè, men. Oh m fè sa, m fè sa wi. M fè l men youn sou rezo sosyo m te ka di m plis use pou m fè sa se estati WhatsApp mwen. Men, menm si w wè m bay li, si ke w konnen ke w pa annafè avè m, se pa pou ou. Fò m veye estati WhatsApp. Moun ki annafè a ap gentan konnen se avè l m ap pale. Tankou dèfwa se pa tankou kriye w pa gen pou di moun nan li nan figi l non. Dèfwa ou poko jwenn moun nan, ou konprann? Ou kòmanse fè Ou kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse. Ou pa konn wè dèfwa ou konn di, Wè lè mwen entèl, m ap di entèl sesi, m ap di entèl sela, epi lè w wè entèl w a di en. Men lè sou stati ou gentan ba l on ti kout, on ti siyad, oubyen on pich kenèl ou gentan mete l sou san l, sou men l ou di, m gav. E fanm yo di wi. Wi. M tire pwen sou stati WhatsApp mwen, m pa fè l sou Facebook. Nou poko janm fè l nan machin? Non. Non, m poko fè l. Se youn nan eksperyans ke m vle fè wi, men m poko. Nou poko janm fè l ak pwofesè pou bèl nòt? Oh! Bon mwen menm wè, si m t ap gen pou m te fè l, M ta fè l a direktè a pito, sa w konnen. Sa w konnen m ta fè l a direktè a. Lekòl la se pou li, ou konprann? Kòm li gentan ap ban m ane lekòl la, li pa vle pou m double klas la, pou l chita pou l reban m yon lòt ane ankò. Lè konsa l tou ranje a pwofesè a, li di, wè ti pitit sa w bèl tou voye l pase pou mwen. Mezanmi, ranse ap ranse wi. E pa manti vre non, paske si yon moun te gen nanm pou li pa t ap fè l a pwofesè a. Wi, imajine w, ou kouche a pwofesè a lè fini pou w peye ane lekòl la. Kounye a isi, ou fin, di, pwofesè a fin pran bagay la epi l di w l ap fè w double. Lè konsa, ou tou pase pa direktè a dirèk, ou konprann? Nou poko janm fè ti bèf pou mennaj nou? Gina, Gina tèlman kontan. Mezanmi, manman m ap gad videyo a. Oh men ou konnen ou poko nan bagay yo toujou? Jezi! M fè l, men sof ke m p ap vale l. Lè l tout. Lè l rive nan bouch mwen, m pa pale. Ou konnen lè moun yo legliz Ayiti, y ap soti yo leve dwèt yo anlè. Ou ki pèmisyon w ap mande? Kòm se pèmisyon sa. Pou m jete l, m pa pale, men m fè l. Elina Gina pa ka reponn paske m pa konn fè l gade videyo a. Ay, Jezi! Èske m fè l? Sa k nan tèt ou a Esalie? Nou poko janm doute de seksyalite nou? Non. M konnen m s on fanm ki renmen gason. Wi, m renmen berejèn. Nou poko janm joure, janm goumen pou yon gason nan lavi nou? Gason sa t ap ri m anpil. M te joure wi, m poko goumen. M gen enpresyon gade sa k fè m pa t goumen, m te pè pou yo pa t bat mwen. Men mwen p ap joure. M pa t goumen nan laj piti m yo, m pa t goumen donk m panse ke pou kounya m p ap goumen. Ni joure tou men m te joure. Ou konprann, fè eksplikasyon tankou Ayiti. Ey! Kite mennaj mwen an pè tande! Ou chita la, w ap mennen w mennen l! Ou sou pa kite l Sa se nèg pa m ye! Sa se nèg pa m ye! Se nèg mizè m! Manman m bat mwen! Nou gen katran ansanm! Men m poko pa fè sa ankò. M p ap fè sa, m p ap janm fè sa tou. Men m te fè sa deja. M te yon ti jan timid, menm si sa ta ka rive, m pa t gen kran pou m joure a. Ok, li pa t gen kran. Mwen m te gen kran pou m te joure. E bat la. Paske e ti bagay m kòmanse konsa, gade m ap kòm plen dlo. M pa t gen kran. Nou poko janm fè sèks avèk yon moun ki pa mennaj nou? Non. M poko fè sa. Nou poko janm fè sèks nan lanmè? Non. E se youn nan yon lòt eksperyans ankò m bezwen fè. M te di mesye a deja sa, m di l sa deja, fò l fè m fè eksperyans sa yo, mwen menm non, mwen menm non. M poko menm konte fè l tou. Anfen! Jesus! Ou di wi? Keya tèlman renmen ti videyo a. Non, ban m di w yon bagay. Gon pakèt bagay m pa jwi nan lavi m, men fò m jwi tout nèt e m byen regrèt, ou konprann, fò m jwi yo. A long terme. Tankou ti restan ki rete a la fò l jwi yo. Fò m jwi yo. Oh, mezanmi. Nou poko janm fè tès gwosès? E m fè l. Non. Se youn nan bagay ke m prèske fè chak mwa. Paske m poko vle yon lòt timoun pou kounya. Donk depi m wè mwa a chanje, m wè tankou m wè bak ti wouj la poko vini. Wi. Chak se, chak jou m pase m achte yon tès. Depi m pase premye fwa m pase m achte yon tès. E m gen tèt fè mal, m di, humm, gen, non fò m fè tès la. Apre sa m fè tès la souvan. Nou poko janm like yon foto yon boy ke n renmen san n pa di l sa n santi pou li? M son moun, tankou lè m ansanm avèk yon moun, m pa wè nan lòt moun nan, m pa konn si w konsa ke li a di. Si sa, si mennaj ou a pa t la, si ou te jwenn yon chans, moun sa te ka la. Bon, pou te ka la, fò se li ki pou ta koze, men mwen pa wè l koze, ou konprann? Ou konprann? Tankou si m pa gen mennaj, ok, ou konprann, men kòmsi. M konprann. M konprann, ok. Dèfwa moun nan ka bon vre, ou konprann, sèlman yon ti, li pa mal. Gen yo konn di a, yon ti diri san pay. Nou poko janm bliye kilòt nou kay mennaj nou? Non. Non. Epi tou, Ayiti tou sèm. Pou ou soti se nan mizè. Kounye a pou ta soti yon rivyè kilòt sou ou, kounye a pou ta antre pou parèl. Ou pa menm konn a kilè w kwaze a papa w pou l di w retire sa sou ou. Desann jip la, desann pantalon w, pran sa k sou ou. Epi w ta san kilòt. Wi. Pou ta san kilòt. Chak moun ta pase alavan, wi. M chèche. Nou poko janm fouye telefòn mennaj nou? Oh, talè, m ap bon ti gog, m ap vini talè. Se djòb mwen. M fè sa, men m pa fè sa pou lwen, ou konprann. Se l ta fè yon ti vire, l depoze telefòn nan. Gade m gentan rive lwen. Ata nan screenshot m ale. Ki screenshot li fè, ki foto l fè, kiyès ki voye foto pou li, ki mesaj. M gade tout bagay nèt. Mwen m genlè m nan FBI. Tèlman w veye. Tèlman m veye. Chak segonn. Si m pa mande m la m tande telefòn nan ping ping, ping ping. M di oh ki moun sa k ap pete kou konsa? M fouye, m fouye anpil. M fouye, m fouye wi. M fouye. Men si m konn fè yon bagay tou, ap gen dega. Oh. Men ki fanm tou ki pa fouye telefòn mari yo? Li minim wi. Si jwe nan bagay, ni m konnen m pral met dlo nan je m, m pap kriye cheri. Tande m tande wi, e fanm li al gade telefòn mennaj li lè fini tankou se lè ou fini tankou se zonyon ou t ap kale tèlman je yo plen dlo. Non cheri, je w k ap plen dlo paske m ap plen tèt ou a kalòt. Oh, genlè ke li Dajina konn goumen. Genlè l ka bay kèk kalòt wi. Egzakteman! Ou konprann? M ap plen tèt ou a kalòt depi m jwenn bagay sou telefòn ou an. Ti figi m poko ka pran kalòt. M ap plen tèt ou a kalòt. Mwen, si m tout fwa m ta jwenn yon vye bagay, m ap pale anpil. M ap boude, m ap fache. Kote m gentan mal fè kè? Nou poko janm gade nan twou moun k ap fè bagay? Yeah. Talè, ban m wè. Ou tande kesyon an? Èske w tande si m poko gade nan twou moun k ap fè bagay? Vini m bale w. Ou la! Èske w ap tande m? Fè yon ti chita pou tande. Si w te kanpe. On lè m al gade yon moun nan tou. Mwen menm ak yon ti kouzin mwen. Epi tou kouzin mwen, m pa wè byen, m di kouzin mwen, pouse m, ban m bouda m, m pa wè, m pa wè. Epi m nan tou fenèt moun nan m ap gade, m di m pa wè, epi m ap pale byen fò wi. Epi moun nan parèt konsa, fi a soti l di, kisa w pa wè? E ou te gade w desann. Ou wè kouzin mwen an m t ap mande ban m ti bouda m, m gentan pran ti je lontan. Nan kacho pa kabann. Yo di papa m sa. Yo di papa kouzin mwen sa. Gade nou chak la pran baton kote. Ou kenbe, mwen se pa nan twou sèlman m gade, m gade nan twou. Te gen yon dam bò lakay la ki te kòmsi li te fèk renmen ak yon nèg. Nèg, dam nan se yon moun ki gentan gen gwo pitit deja wi. Epi li renmen ak nèg la, mwen avèk kouzin mwen an. Nou mache sou premye pye aswè jou la premye dòmi a nèg la. Paske kay la te bare avèk, e li pa kòmsi, e bare avèk twal. Kase nou mache sou prent pye n al koute jandam nan ap rele, Mezanmi depi m pa fè bagay konsa gad jan bagay bon mezanmi. E demen maten l vin di manman m konsa, mwen menm, m pa pale anyen. M di hum. Ou pa ka pale paske si w pale y ap di kote w te ye. Ay Jezi! Se wè timoun, timoun dezòd wi tankou wè lè paran yo ap pale jan de bagay sa yo di w ey met w anndan w menm bagay sa pa pou ou epi e lè sa ou menm ou pral chache konnen kisa k pa pou ou a. Egzakteman. Oh m gade men baton te leve nou baton te kouche nou tou. Nou poko janm al gade stati ex nou? Tankou Facebook oubyen? Bon si moun nan pa gen nimewo l. Tankou pou l ta gen WhatsApp li, kòman l ap fè gade stati? M panse Facebook gen anpil moun ki fè sa wi. Non. Gen anpil moun ki fè sa. Facebook, Instagram. Bon, si l a chanje non tou. Si se sèl non w te si se non w te konnen an. Men tou fò moun tou ase grandi tou fò w grandi. Si ke moun nan pa nan vi w, ou fè vi w, moun nan fè vi l. Exactement. Gen bagay konsa, depi se ex se pwodwi ekspire. Moun nan ex, ki bagay nan sonje w m te konprann. Men m gon lòt chemen m ap fè, wè m fè chemen pa w. Ou konprann? Donk si chemen w lan mennen w siksè. Si w te enpòtan ou t ap nan vi m. Ou t ap nan vi m. Pi fò ke w pa la. Ou pa la, ou konprann, nou tou mete w de kote. Konsa tou, si chemen pa w la mennen w o siksè, n a konnen. Paske depi w rive pami dè gran, n ap tande, ou konprann? Nou poko janm koze ak yon gason? Humm. M poko gen tout teknoloji sa sou mwen. Non. M ka ba w ti sin, ou konprann? M ka, m tankou lè m wè w, bonswa. Ou janti. Wi, m janti. M pale tout lang. Tu sais, je t'aime, tu es. Ti anglè w menm, gade w. Wi. Somebody bought. Anyway, so. Ou konprann? Donk nou ka ba w ti prepare teren an pou ou, tankou nou ka di teren an vid, ou konprann? Men tankou pa ti pou di w konnen w mache nan sanm, bagay, nou poko fè sa. Nou poko gen tout teknoloji sa. Ay! Nou poko gen tout teknoloji sa, non. Men ou konnen gen fi k fè l. Donk yon fi ki fè l, m ap di w bravo, felisitasyon, ou konprann? Paske dwèt nou pa menm longè. Egzakteman. Men gen moun kòmsi, gen moun ki tèlman gen kran, kòmsi ki pa nan kòmsi kache sa l santi. E l ta dwe sa, poko. Li ta dwe sa, men sof ke mwen menm, m poko jwenn teknoloji an, oubyen tou, bon, m pa konn se paske m gentan gen moun deja tou, oubyen m pa konnen. Epi tou, ou pa konprann tou paske konnen, ou konnen an Ayiti, e jan, kòmsi m te ka di an, e jan yo leve nou tou. Egzakteman. Se kòmsi yo aprann nou a être difficile. Se nèg la k pou vin koze imedyatman ke, e menm si nèg la vin koze ou reponn li fasil, yo di ke nèg la pran w pou move moun. E sa k fè w oblije moun nan fè 3 zan. Ou oblije ap fè moun nan, ou ta vle reponn, ou di non, li pral montre m, li pral di m m se yon move moun. Kounye a w di la, ou konnen m ap reponn ou an janvye. Moun nan pa la mwen depi janvye 2018, ou di w ap reponn li an janvye 2021. Moun nan p ap gen kè sa, ou konprann? Epi si w pran kòlè a pran kote istwa ou menm, lè mennaj ou t ap koze avè m se tou 2 zan menm m te reponn li. Wi, pou li menm se yon fyète l te ye pou li. E pandan 2 zan sa w te reponn li, w pa konn konbyen ti fanm tou l gentan pase. Mezanmi, ou te ka gentan lwe nan relasyon an deja tou. Tèt chaje. Ki reyaksyon nou lè yon nèg vin koze avèk nou e nou te gentan renmen l deja? Oh, ok. Ok. Ou pa gen gad videyo a deja la, ou konn ki reyaksyon la, vre? Wè, mwen manje ti bonbon. E, ou konprann, ou gon jan w ye. Pa egzanp, ou konn si sa w t ap tann, gade wè jou sa, ou se, ah, tankou pa egzanp, m se Gladine, ou wè lè m ap di nonm lè sa, Gladine. Ou konnen ou gon jan kòmsi w ap ranje bouch ou. Ou konprann mwen, ou konnen mwen rele. Pa mande Bondye si tèmin. Si nan non te gon E. Oh Jezi! M di pa t pwononse w fè l pwononse. Epi pou moun nan ta di w l mande w nimewo telefòn ou. W ap fè ide. Ba li l pa ba li. Bon si m pa ba li kote m pral jwenn li ankò. Ba li li ka di m twò fasil. Epi w di. Nimewo telefòn nan, sa w konnen, telefòn nan se pou kouzin mwen. Epi w di non, fò m ba li. Nimewo telefòn nan se 32 04 06. Epi lè w rive pou bay dènye a, w di 68. Mwen menm pou sa mwen fè. Mezanmi gen bagay wi. Ou ka mete l pou ou. Gade ou sa jan w ap lonje men w sa. Mwen mande si dwèt ou te byen fèt men wouyy. Gade. Pou w ap mete la sa konsa pou. E la, e la, e mak telefòn sa w genyen? Oh, tu as passé mode. Tout sa yo. E lè nèg la poko rive sou ou men w santi nèg la renmen w l ap gade w. Gade oh. Epi tou lè l ta pale sou a tou tankou vivi tou. Li toujou Ou bèl wi. Mèsi. Ki kote w abite? Bò isi a. M pa gen anpil tan la non. Ou konnen apèn rive. E gade wè èr yo, yo sòti byen. Ou konprann? Lè sa w wè nèg la kòmanse di Men dèfwa tou lè w konn ap fè sa tou, ou ka konn bay kèk sirèt tou. Tonbe sou pye zorèy, si pase sou pye sitwon. Devan nèg sa, w ap veye ti bouch la kòmsi. Epi wè lè nèg la resi ale, e kòmsi w di wouch, gade m te sipoze di sa. Ah, m bliye. Wè, men yon nimewo telefòn men Facebook mwen pou m ba l. Ah. Ou ba l nimewo w ap tyen aske nenpòt lè telefòn nan sone ou di, ou pa konn nimewo a, di, èske sa se li? Non, si se li, fò m pran ti tan. Epi wè nimewo a sone yon sèl fwa, li pa sone ankò, di, ah, genlè e pa t li menm. E lè l fin ekoute w, pou ou ka kouri reponn li rapid. Non, non. Ou wè mesaj la, rete la, ou di, oh, li reponn mwen a 48. Bon, m te dwe di men pase, wouch, pa ka gen kè. Mezanmi, poko janm 58 dat sa? Oh, minit sa pa kouri menm. Pou di non, m pa t la, m te fatige, m t ap dòmi, non, m te nan lari, konprann, m t al depoze yon kòb pou matant mwen sou bank lan, kenbe bank lan, tu sais. Se yon gen istwa wi, lè w wè fanm chita pou y ap bay koze. Gen istwa mezanmi. M enjoy ti videyo a wi. M pa konn si ou menm ki t ap gade l la ou enjoy li, men m enjoy li. Epi w wè tout dan nou deyò. Etan se tout videyo a sa, se tout kesyon sa yo nou te genyen. Si w te renmen videyo sa, pa bliye kite yon like. E ale sou channel Alisha. Di nou channel la konplè. Alisha Berlanda. Ok. Al abòne, kite yon pakèt abòne, kite yon pakèt like sou channel pa l lan tou. E di se anba videyo sa w sòti, ok? Menm jan ou wè gen plezi an la, se konsa channel la gen plezi. Epi tou, Ekri anba videyo a, kite nan kòmantè, di m kisa w pa t fè. Èske w te fè l nan lari? Èske w te konn mache nan fènwa? Èske lè w te fin soti kay ti mennaj la, ou gentan chanje kilòt la pou manman w pa wè? Ou konprann? Ou gen randevou ak kouzin w pou di, non, m nan lari, rete tann mwen pou n antre ansanm. Di m sou viraj dyaspora, ou konprann? Nou pa ka bay veri, nou pa ka bay manti. Kite kòmantè pou nou. Fò nou gen kran, ou konprann? Fò nou gen kran pou n bay bagay la jan l ye a. Egzakteman. Bon, m espere ke moun yo ap renmen depi nou griyen dan nou ase wi mezanmi. Mwen, Kenida Gina ap ri toujou. M espere ke ou menm ki pral gade videyo a ap ri menm jan avèk nou tout la, ou konprann? Epi tou, n ap kwaze, sa w panse? Epi m ap tann nou sou chanèl mwen an. Yeah, n ap tann nou sou chanèl Alicia. Rete branche pou yon lòt videyo, pral gen bagay. Epi. Rete ak Bondye. Pou yon ti gwòg, ou konprann? Pou nou fini paske kesyon yo te di anpil. Rete branche pou yon lòt videyo. Kenida Gina, Alicia, renmen nou anpil. Bye bye!